E se kenkenn, se frè w. M te di m t ap jwenn avè w, tande. E madanm ou nan men m. Ou gen 10 minit pou rive sou mwen. Tande, 10 minit. Si w ta kite 12 minit pran w nan lari, lè w vini ou ka mal pou idantifye l. Jan w ap pale a la, m te deja di w m pa t ap ka fè anyen pou w non. Non, m pa t janm konnen si w pa t ap dakò. Si m te konnen w pa t ap dakò, m pa t ap janm fè yon bagay konsa non. Kijan madanm ou fè nan men kenkenn? Bon, e sa m tande l di m lan, anfèt, m pa konnen sa k genyen, m pral gade m wè sa k genyen. Oh! Men m etone paske kenkenn m pa kwè, m pa ka konprann bagay sa ditou. M pataje nimewo telefòn mwen avè l. Bagay fèt. Ou konnen si l te fèt deja m t ap di w. On ti dam menn m tande k ap bay kouzin mwen an yon pakèt pawòl, m tande li manje lajan kòb yon ti gason pou kouzin mwen an avè l menn. Bagay sa rèd anpil wi. Oh anben ou gon bèl misyon nan men w la wi, fò ou ap bezwen yon bon valè lajan la pou nou jere misyon sa a. Oh m pa gen pwoblèm, E mwen m pap rate non mwen menm. Mari w gen pou l vin la. M pa konnen sa w pral fè. Jwe may ou. Mete entèlijans ou deyò pou w fè misye siyen papye w. Rezon. Si misye pa siyen papye sa yo, w ap mouri. Konprann? Si w nan sans mwen, esansyèl nan pa tire w, men depi misye pa vle. E non sèlman. Ann tire l non menn. Close, close. Non sèlman si misye, si w pa kòmsi konvenk misye pou l siyen papye sa yo, w ap mouri, misye ap mouri. Konprann so, m pa konnen, jwe may ou pase misye gen pou l rive la. M te ba l 10 minit, l ap kwe sou 8 minit la, mesye. Men y ap pale avè w, leve tèt ou. Se pa gen la, sis, ou pi pre lanmò ke viv wi cheri. Pa gen anyen k ka sove, menm Bondye pa ka sove w la non. Adje. Ale, m di misye. Mwen anfòm e ou? Mwen la. Ou konn poukisa m vin tcheke w la a? Poukisa? Se jis pou w ka ban m non ti dam nan wi. Oh, li rele Djina, e sa pou fè? Ah, ou pa bezwen konnen. Nan semèn nan w ap tande. Ah, ebyen dakò, m pa gen pwoblèm. Ebyen oke. W a di m sa w regle? Dakò. Dakò. Shit, bebe. Sorry, m vrèman dezole pou fason bagay yo reprezante a. Pou mwen menm, m kapab di se pli trajik okazyon ke m ap viv nan moman an. Se pa sa m te espere ditou. Anfèt, sa vrèman ogmante lapenn sou kè m. Men, konnen byen ke depi lè odebi mwen te pwomèt ou kèlkeswa sitiyasyon an, m t ap toujou la pou ou. Kèlkeswa jan sa ye, m t ap toujou la pou ou, pou m jis fè tout sa m kapab pou m mete w alèz. Ou pa bezwen pè, se vre, m ka konprann sa w ap viv lan, li vrèman trajik, men mari w la pou ou, ou mèt jis konsole w. Ou mèt jis konsole w. Kòman, èske, waw. Pa kriye, pa kriye. E sa kapab fè w lapenn, se vre, men. Kèt mesye. Bagay sa tèlman ap domine m la. M pa konn sa m ta fè. M pral koze, m pa menm panse avèk egzamen an non, m ap panse avèk Dave. Yon moun gentan fin renmen m, fin gen plan pou m avè l, pou e konsa fò yo fè bagay yo mal pase nan men m. Tout sa e mwen k koz tou. Si m te gentan di l wi, m te gentan di l wi a, menm si l te fè sa li t ap gentan renmen m la. Kounya la Dave p ap renmen m ankò. E mwen m gentan damou nèg la san m poko di l sa. San m pa avè l. Defwa l pa renmen m ankò tou non. Paske li pral wè si frè m fè sa, l ap wè se yon bandi ye, li p ap renmen m ankò. Fò talè fò m oblije ba l randevou pou m ka wè avè l. Paske m twò renmen l, fò m pale avè l pou m mande l eskiz pou sa freo fè a. Fò m mande l padon. E fò m al pale ak freo tou trè dwòl tou wi. Pou l pa janm fè m sa ankò. Li di m pale a moun mwen, pou l fè kòmsi l pa wè m. M gentan byen renmen ti nèg la la. Mari w la pou ou e l ap toujou la pou ou. M te pwomèt ou sa. W ap jwenn liberasyon w kanmenm. Cheri. Tèlman fè m pase mizè. Se lakay ou m ta prale. M tèlman t anvi wè w. M konn sa cheri, m konn sa. Paske m panse ke li t ap yon trè bèl okazyon. San dout, bon, m pa konnen ankò. Men se konsa l vin devni. M sorry. M sorry, men. Pa fatige w. M ap jere sa. Shit. Cheri, fò te ka jwenn pou lage. M ap pase mizè. Menm a dlo m pa janm wè non. M ka konprann sa. M ka konprann paske kote w ye la se nan yon pwen kote ke bagay yo vrèman danjre. Yo vrèman danjre, sitiyasyon an vrèman danjrez. Men, m panse ke depi w wè m rive la, m ap chèche yon antant kanmenm pou ke nou kapab jere sa, ok? Depi w wè m te gentan jwenn chans rive la, m ap jere sa yon fason pou ke w pa fè plis tan la, ok? Paske m vrèman sonje w, so. Papi, si w pa pale ak kenken, m ap mouri wi. M ap fin mouri l ap touye w. Degaje w aranje sa. Non franchman so pito se mwen menm li te tiye so olye se ou menm pou l te mete nan yon sitiyasyon konsa paske li deja konnen ke ou menm ou reprezante kè m so li deja konnen imedyatman li mete w nan sitiyasyon sa se mwen menm ki nan sitiyasyon an osi paske li konn sa w reprezante pou mwen deja sa vle di li pa wè yon lòt mwayen ke l te kapab fè l. Pou ke l te brize kè m, pou ke l te tiye m, m mèt di paske menm lè m la se vre m gen souf, men pou mwen menm m santi ke m deja mouri. Pou fason m santi m, se kòmsi m pa isit. Men pa enkyete w, lavi p ap fini, m ap jere sa cheri. Dabò, Kenkenn te gentan ban m done yo ok, li ban m done yo deja, m konn kòman m pral reyaji. Ou pale twòp la menn, ou pa gen aksè a pale la ankò, ou fini. Lè a fini bòs. Lè a fini sou la. Baby pale kite m non. Ki bagay wap di la? Soti a misye. Swag on the beat. One puff, one drop, freeze the man. Take a pull and fill my lungs. Every worries inside me, I turn them into little clouds. I'm so grateful to nature for this sweet euphoria. Feeling high. I'm feeling good. Bob Marley know all along. Sa k gen menm mesye? Lari k ap fèt. Lari k ap fèt. Nou si? Bon, bon se sa wi. M pa rejwenn nou non mesye. Bòs lan, m konnen w pa t ap rejwenn nou men w konnen. E nou pa ka pot boure nenpòt fason, lari an pa bon non, ditou. Men èske se chak jou lari an pa bon? Non. Mesye m p ap pran sa nan men nou non. Sa kenken di w la e vre wi Busta. Lari a vrèman fòkis anpil. Te m di nou yon bagay mesye. Se pa dat m ap ban nou randevou pou nou poulòp nan baz, nou pa janm ka vini. Se chak jou se nan telefòn n ap fòkin rele m, fòkin rele m di m lari pa bon, lari pa bon. E nou konnen kòman baz la ye deja. Nou konnen fòk nou la, fòk nou pwòch mwen. Bon oke, si m bezwen fè lari, si gon dil ki bezwen antre, kòman m ap fè fè l san nou menm? Bòs mwen, m gentan konn tout bagay deja. Nou konnen dayè ke nou konnen se ou menm ki pou kondwi mwen. Bòs lan, se pa fòt nou, se pa fòt nou. Ou konnen dayè nou te gentan fon sakrifis pou baz lan. Nou pa ka kite baz la nenpòt fason. Konprann? Pou n kite baz lan e mouri pou n mouri. Nou te deja konn tout sakrifis. Se pa do nou ba ou. Lari an pa bon. Konprann? Dènyèman nou pral jwe yon dil, kòmsi nou pral atake yon nèg. Polis kontre avè nou, konprann? Pil deblozay fèt. Se pa pè m pè polis yo, m gentan gangstè deja. Konprann? So, men, m ap evite kèk bagay, se sa k fè n pa tcheke w, m gentan konnen w ap bezwen nou. Sitou nou pa gen kagoul. M ap travay san kagoul. Nou pa gen pyès kagoul. Nou nan lari a la. Men m gon ledi k ap jere lari an. Ah, bòs lan, ledi an pa jere anyen. Ledi an pa jere anyen. Kòmsi. Manzè pa jere anyen. Anyen pa tonbe. Wè ledi sa bòs lan. Mwen k ap pete tèt li pou ou. E m tèlman ap byen peye manzè. Wè sa, kòmsi nou menm n ap mal touche, n ap bay bon sèvis. L ap byen touche, l ap bay move sèvis. Depi w wè pewòl rive, premyè moun ki touche avan se manzè. Mwen menm, bòs lan, mwen menm, m fè tout sa k depann de mwen pou baz lan ret jan l ye a. E m se grenn nèg, m konnen w fè m konfyans, menm si w p ap di m sa. Konprann? M ka travay. M konn lari an deja. M fè w konfyans anpil men w kòmanse fè m desi. Ou kòmanse fè m desi. Se pa fòt nou baz. Se pa fòt nou. Demwazèl la ap mal jwe, sa pa nan nou l ye. Non, si n ap jere bagay pèsonèl mesye mete m mete m alèz. Mete m alèz paske mwen menm nou konn kòman m fonksyone deja. Paske si m si n ap travay avè m, nou sipoze disponib. Men non bòs la, nou avè w 100 pou 100 wi, se lari a k pa bon, lari a pa bon bòs la. Nou avè w 100 pou 100. Mande demwazèl la èske l fè travay li, èske l fè travay ou mande pou l fè, èske l fè l? Bon dènyèman m kwaze manzè li di m li jere tout perimèt lan. E kòman polis fè ap ba n pwoblèm? Bon m te okouran, m te okouran polis t ap ban nou pwoblèm vrèman. Sa la nou pa ban m manti. Men yow, m ap fucking dead manzè. Bòs la mwen menm. Paske mwen menm nan baz nou an nou pa nou pa nou pa k aksepte bagay sa menm. Pa en fly, pa en fly. Nou pa p aksepte sa. Se sa k jere pa gen k ap tonbe pou semèn nan non. Bon e bi ki fè m rele nou lan se paske gon dil ki pou antre. Ki pou gon dil ki pou antre vandredi swa. Vandredi swa. Vandredi swa mete nou sou men nou e met manch nou prè. Depi nou tande m di nou gon dil k ap antre, nou dayè nou konnen nou bezwen kòb pou nou fonksyone nan baz lan, e nou konnen san kòb pa ka, pa gen anyen. Alèz, pa gen anyen, pa gen anyen. Pa gen anyen. E vandredi swa, dil la gen pou antre, mete nou sou men nou. Èske se nan ansyen stasyon an oswa nan menm stasyon an l ap depoze? Nan menm stasyon an. Ok, pa gen pwoblèm. Nou konn kòman tout bagay ye deja. Mesye m pap ban nou manti, nou gentan fè m fache anpil wi. Non bòs lan, e pa fòt nou, nou gentan di w tout bagay deja, dayè ou fè nou konfyans, n ap travay avè w lontan. Ya m konn sa. Mwen m lage wi bòs lan. Respè mesye, men fòk nou respekte sa. Fò nou konnen se mwen menm ki bòs la. Pa gen pwoblèm bòs la. Fò nou konn sa mesye. Kaka k ap fèt men. Sa k pase? Sa k pase la, sa ki la? M pa bon kote m ye a? Wè, nou de sèl ki la. E menm ki? Ou anvi di m yon bagay? Di m non. Wi. Pase la. Sa w pral di avè m? Men pase pou tande. M pa bon kote m ye a? Non. Pase la cheri. Fon ti bese. Fon ti bese? Wi, fon ti bese. Ah, fon ti bese. Poukisa m fè yon ti bese a? Fon ti bese. Kote m ye a ansanm avè w la m bon. Ou mèt pale m ap tande w. Non, sa m di la m pale pou. Pou l fè gwo bri. Pou l fè gwo bri. Kisa ou wè fè ansanm avè l? Nou mèt fon ti bese. Pale m ap tande w. Se sa. Pou kisa? Paske m bezwen wè. Ou bezwen wè m? Wi. M poko menm wè vizaj ou kè m gentan ap bat. Kè w gentan ap bat nan pye travay mwen m ye la. Ou konnen cheri mwen yon ti prese. Menm si w nan pye travay sa pa vle di m pa ka renmen w konsa non. Non, m pap ka renmen moun konsa. Sa k fè sa? Nan travay mwen m ye, yo mete m veye w, e sa pou m fè. Non cheri, fò se sa ou byen vle sa. Fò se sa. Kisa m vle? Ou wè sa ou pa gentan wè sa m vle di lan? Kisa w pral di ansanm avè m? Pale ansanm avè m, m ap tande w. Bese non pou m di w. Se sa nan tèt mwen an. Se yon bo ti gason nan te la ap fè bagay la. Pale m ap tande w. Ou konn sa m vle di? Mwen menm gentan renmen w la. Ou gentan renmen m? Wi. Kòman ou gentan renmen m nan? M renmen w pou nèg mwen. Pou nèg ou? Wi. De kisa w vle pale? Fi a gason pa konn sa sa vle di fi a gason? Lè moun renmen w pa konn sa vle di? Wi, m konprann. Ebyen. Kote bo gason gason ye? Bo gason? Wi. Wè bò isi a depi m ap travay pa gen afè bon gason. Ou tande? Se sa k nan ide m li pou m fè e li k nan panse m. Se sa m chwazi jounen jodi a li ka ban m manje li pou m fè. Ou wè w ap pale m pa reponn? Si w vle. Yon sèl bagay ki nan tèt mwen la. Se pou madanm mwen. Pou madanm mwen? Wi. Poko bezwen madanm pou mwen. Fè ti bo. Fè ti bo pou mwen. Ou pap bon. Ou pap bon? Non. Kisa w vle pou m fè pou ou? Mwen konnen menm fè m mal, fè ti lage m. M fè w mal? M gen plizyè jou la. Wè la, e mèt koupe. Fò w vin jwenn ou la. Ou gen kè sa? Si m gen kè sa. Depi bandi w ye, pa gen anyen w pap fè. M renmen w anpil. Ou renmen m? M ka konprann sa, ou la, ou gen plizyè jou la. Mwen ap fè w mal, m delage. Lage men, m pa t lage w pou bagay konsa. Sa gen la? Pa mwen menm. Sa k pase? Konnen w vrèman nan sans mwen. M gentan konnen sa, yon fanm nan konnen ka pa t nan sans lan. E kilè n ap wè la pou ban m kraze a? Demen apremidi. Demen apremidi? Depi w fè kaka wi, ou k ap wè l m ap tire w wi, mwen k ap tire w wi. M di w demen apremidi cheri. Anlè a bò plas la. Ebyen ok. Konnen m sal. Dakò. Dakò. Cheri, talè ban m sal. Mesye, sa k pase? Kote bèch lan baz? Gade yon fanm nou kite a misye la. Kot fanm nan patizan? Sa w fè w touye l? Kote w lage l? E ki kaka misye fè la? Pale non frè! Sa k genyen? Pandan m pase dèyè mwen pou di. Baz, poze son nan vi tande w byen, di sa w ap di a byen. Ba n pawòl la jan l ye a. Sa w fè a fanm nan? Gangster yo pa ka, ou pa ka, oh, sa misye ap jere konsa? Konsa pandan m pase dèyè mwen di konsa, lè m vini. Pandan w pase dèyè w, nou te kite w pou t al pipi dèyè. Sa la gen ou pa ka pipi la. Ou ka pipi tou pre fanm nan la, wi baz. Wè bò isi a, ou deja konn prensip la, zewo tolerans. Pa gen dezyèm rawonn la, kòmanse chita la mwen baz. Chita la baz. Chita la baz mwen. Chita pou n donn kòman yo pral fè tèt ou la papa. Mesye fò n tande m tou mesye. Kite m pale non. Ebyen chita non frè m. W ap pale ou pa janm di anyen non frè m. Sof a fi a, patizan chita. Wi, la, e la pou n detekte tout. Se nan menm sa n gentan pete tèt misye lontan wi. Ou fè sa. Chita. Pati jan chita la. Freo, fè jodi a ou pap janm fè sa ankò, m te di sa deja. Ou pa bay. Ou pa. Yo gade misye mesye, ranje kò patizan. On trèt ou ye. M te gen kontwòl, m te gen kontwòl, nou pa gen kontwòl misye mesye. Oh, depi lè m wè misye pran pòz nèg dous li bay. Yo patizan, dènye fwa w fè sa. Tire l. E mal lan. Ti manzè pa gentan al lwen non. Ou tenten men.